Hello guys, byenveni sou chanèl Root Black VH, jan m toujou di l nan tout videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi pou m sèvi w. Mwen trè kontan retwouve ankò jodi a pou yon nouvèl videyo. Videyo a se yon resèt kokinyòl ke m pote pou nou. Konnen nenpòt ayisyen kote w ye a, kokinyòl ak krema, so sa li nou pap manke, sa nou pap rate l, sitou lè n ap soti lekòl. Gen yon chalè ki byen move, ou grangou, ou jwenn yon ti kokinyòl ansanm avèk yon ti boutèy dlo, m pap ba w manti, w ap byen pase. Avan menm ke rantre danble nan videyo a, pèmèt mwen di mèsi avèk chak grenn abòne m yo, sitou ansyen abòne m yo. Mèsi bokou pou sipò nou, paske nou toujou la ansanm avèk chanèl la, n ap sipòte. E mwen ap di mèsi tou avèk ou menm ki se pou premye fwa ou rive sou chanèl sa. Deja m swete w byenveni ou lakay ou. M espere videyo sa a se youn nan videyo ki pral motive w plis pou abòne avèk chanèl la, si toutfwa ou pat ko abòne avèk chanèl la. Ok, jan n te di l deja, se yon resèt kokinyòl, men konnen avan tout bagay, fò nou clean, fò nou clean, ou ka remake mwen m gentan ap netwaye tout sa m gen pou m al fè kokinyòl mwen. Sa se kote m pral sèvi pou m fè kokinyòl la, m clean li dabò, make sure tout bagay ok. So, m clean li, ou ka remake ke m ap lave, m ap vide dlo, m ap lave tout bagay nèt avan menm ke mwen antre pou m al depoze sa m gen pou m al fè yo, pou m fè kokinyòl la. Deja m ap di w byenveni ankò sou chanèl Root Black B a. Abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou nou. Pa ezite abòne, abòne, pataje videyo nou yo. Fason sa w ap ka ede nou avanse avèk chanèl la. Gen plizyè fason ou ka sipòte chanèl la. Ou ka achte youn nan 8 pwodui sa yo ke ou pral gade k ap pase anba ekran w lan. Ou ka achte youn nan yo, ou sipòte nou, ou ka devni yon abòne mansyèl pou chanèl la. Konsa ou va sipòte nou. Lè ou fè sa, ou sipòte travay n ap fè a. Ok, jan n te di l deja la, nou kòmanse ap clean paske nou gen bagay pou nou netwaye, pou nou pwòpte avan menm ke nou fè kokinyòl la. So, ou ka wè se kivèt mwen, ke kivèt sa se ladan ke m pral mete, m pral bat bè mwen, m pral mete farin, sik, tout bagay nèt. Se nan kivèt sa m pral mete l, an atandan m fin lave l, m mete l fè yon ti degoute. Avan, la ou ka remake, m gentan set up tout bagay. Sa se ti epis sèch mwen, sa se miskad, yon ti sitwon graje, m gen ze la, m gen farin, m gen fig mi, m gen bè, m gen lèt. Apre sa m gen sik, m gen sik, apre sa m gen bagay pou m al bat kokinyòl mwen la. Apre sa m gen tout esans mwen nèt la. Gen bagay pou m al pran mezi kokinyòl, tout bagay nèt, nèt, nèt gentan set up la. Pou m al, sa se bè m ki deja nan bòl, nan asyèt, nan bòl la, ke m pral nan kivèt la, eskize, nan kivèt la ke m prale, ke m pral bat, m pral fonn bè a. Men, le pli souvan, pou bè a, pou pa tèlman fè efò nan bè a, si w konnen ou pral fè kokinyòl ou nan maten, ou ka leve nan avan menm ke ou kòmanse fè tout bagay, ou mete bè, ou retire bè ou nan frijidè, ou mete l deyò. Lè sa a, l ap fonn pi rapid, ok? Se sa mwen, teknik sa m itilize. La ou ka remake, bè mwen kòmanse ap fonn. Bè mwen kòmanse ap fonn, so mwen m ap rasanble yo pou m ka fonn li toujou. Paske li toujou bon tou pou fann bè a, pou byen mikse l, pou byen mikse l. Lè sa a pral vin fè kokinyòl ou an, li pral byen lejè. So, ann kontinye, ann kontinye swiv ansanm avè m. La, ou ka remake mwen ajoute sik, mwen ajoute sik mwen, m pral fonn sik mwen. Sik mwen deja fin fonn la, se jòn ze yo mwen itilize la, paske m pa mete jòn ze a ansanm avèk blan ze a. So, ou pral wè kisa m pral fè avèk blan ze a talè. So, ret tann, ret tann, w ap wè kòman m fè tout bagay. La, se jòn ze mwen, mwen pran, mwen ajoute. Apre m fin mete bè mwen, mwen fin mete sik la, m ajoute jòn ze mwen. Ok, la, m kòmanse ap bat, kòmanse ap mikse, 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 mikse bè a ansanm avèk engredyan ke m deja ajoute nan kivèt la. La, m kòmanse, ou ka swiv, m ap kòmanse ap blende, eskize m, m kòmanse ap mikse, ap mikse engredyan sa yo. La, m pral ajoute fig la, se fig la mwen ajoute. Mwen ajoute fig mwen, mwen ajoute fig mwen. Pou m al bat la, fig mwen deja fin bat la, kounye a, m ap poze, kounye a, sa m fè, m pral ajoute yon ti farin. M m ajoute yon ti farin. So, sa se teknik pa m, se konsa mwen m fè kokinyòl mwen, m ajoute ti farin mwen. Pandan sa, m ajoute yon paswa pou farin nan ka byen, byen tonbe sou pat la, pou l pa fè yon mas yon kote. Ok, la ou ka wè m kounye a m pral kontinye mikse farin mwen an ansanm avèk engredyan ke m deja mete yo, an palan de bè la, e sik lan, jòn ze a, epi farin nan. La, bè la osi, la m kontinye ap ajoute farin mwen, m kontinye ap ajoute farin mwen. Sa se, jan m di w, sa se teknik pa m fè l, paske chak moun gen yon fason ke ou fè, yo fè kokinyòl yo, chak moun gen yon fason yo fè kokinyòl yo. Men, m pa ba w manti, jan w wè pa m yo, ou ka wè sou ekran la, yo byen sòp, ou wè kote kokinyòl yo, yo pa di, yo pa di, so, sa se teknik pa m mwen itilize pou m fè l. La, m kòmanse, farin mwen kòmanse, li kòmanse ap kole nan miksè mwen, m ap ajoute, mwen rasanble, mwen rasanble farin nan ke m deja mete avèk lòt engredyan yo la, ou ka kòmanse wè kòman sa m kontinye ap mikse. Pa ezite abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè, pataje nan tout gwoup. So, fason sa ou ka sipòte nou, ou ka ede nou. Kounye a la, mwen pral ajoute Nestlé mwen, mwen pral ajoute Nestlé mwen nan resèt kokinyòl mwen an. Ou ka remake, m ap ajoute Nestlé mwen. Ou ka swiv ansanm avèk mwen. So, m p ap kite anyen pèdi ladan, paske se lajan k achte l, m ap retire otan mezi ke m kapab ladan. Ok, la m gentan fin itilize Nestlé a, kounye a mwen pral ajoute yon ti lèt. Men pou byen di w, Nestlé mwen te deja, m te deja fonn Nestlé a, m te deja mikse Nestlé a ladan. Kounye a, an atandan, mwen ajoute yon ti farin. Mwen ajoute yon ti farin ladan pou mwen ka al mikse yo ansanm. So, swiv fason ke m ap fè l la. La ou ka remake farin mwen, pat kokinyòl mwen kòmanse ap prepare ap pran lòt level. La m kòmanse ap ajoute farin toujou, m kòmanse ap ajoute farin. La se baking soda m ajoute, sa yo rele, ay, m bliye kòman yo di la an kreyòl. So, m pran kòmanse ap ajoute ledven, ok, ledven mwen, ledven mwen m ap ajoute la pou ka bay kokinyòl la yon ti fòs, yon ti leve tou piti. Ok, la m kòmanse, mwen fin ajoute sa yo kounye a, mwen itilize kiyè bwa a pou m ka mikse l, paske lè mwen, si mwen mikse l ansanm avèk miksè la, sa k pase, l ap voye poud, m jis itilize l, m fè l konsa. La ou ka remake m ap ajoute ti sèl mwen, m ajoute ti sèl mwen la, m ap met ti sèl mwen la. Kounye a la, m pral ajoute epis sèch mwen yo ki se miskad mwen avèk sitwon mwen ke m te deja graje. So, mwen ajoute miskad mwen avan dabò, apre sa, m pral ajoute sitwon mwen. Guys, pa neglije abòne avèk chanèl la, sipòte nou nan fason ke ou kapab. Lè ou kite yon kòmantè, lè ou pataje videyo nou yo, lè ou gade videyo nou yo, lè ou pataje videyo nou yo, oubyen ou achte youn nan pwodui yo, sa ap vrèman, vrèman ede nou. La ou ka remake, kounye a la, mwen sa m pral ajoute, m pral ajoute yon ti kanèl, m pral ajoute yon ti kanèl, epi pou m al ajoute tout lòt esans mwen m genyen yo la. La m kòmanse nan etap la, ou ka di, depi ou wè m pral ajoute kanèl la, konnen ke kokinyòl mwen prèske rive nan etap pou m al mete l repoze, epi pou m al kontinye, pou m al pran mezi kokinyòl mwen. La, ou ka remake, m ap ajoute esans, sa s on ti esans banana m ap ajoute la. Sa s on ti esans banana m ap ajoute. Mete yon kiyè, ok, ou ka remake. Mete yon kiyè, mete yon lòt kiyè, mete 2 kiyè, 2 ti kiyè esans nan kokinyòl mwen, mete 2 kiyè de chak. Apre mwen, sa s on ti almond, sa s on ti almond m ap ajoute la. Li vrèman bon. Ou ka remake, la se yon lòt esans ankò m ap ajoute. Mwen ajoute, mwen itilize anpil esans. Mwen itilize anpil esans pou l ka bay kokinyòl la bon, bon gou, bon, bon gou lè w ap manje kokinyòl la pou w pran gou esans yo ladan. Li vrèman bon. Sa se yon lòt esans m ap itilize la pou m mete. Sa se yon esans blanch li ye li menm. Pa ezite abòne, sa se yon lòt esans, sa se yon nwayo, sa se gen koulè, li gen koulè mawon. Li menm pou wè l konsa, li gen yon koulè mawon. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite kòmantè, kite kòmantè nan pou nou. Envite de twa zanmi w vin abòne avèk chanèl Wood Black B a, ok? E la ou ka rekòmanse, m ap fè miksaj la la, m ap melanje tout sa m sot ajoute yo la, pale de tout esans yo ansanm avèk kanèl la. Se yo menm mwen itilize la. La ou ka remake mwen pran l ansanm avèk ponyèt mwen la. La, sa m pral fè la, se blan ze a mwen te kite a, se li menm, se moman m pral ajoute blan ze a. Mwen te toujou wè lè manman m te konn ap fè kokinyòl. So, se a ki, e se a yon fouchèt nou te konn bat li, nou bat li, nou bat li, fè men w fè w mal avan pou l vin kimen, li fè kim. So, se sa nou te konn fè lè n te konn fè kokinyòl Ayiti. Men kounya la, so, ou gon miksè pou ki fè l byen rapid pou ou. Li fè l byen, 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 byen kiben. So, li fè l, ou ka remake kòman li ye la. Kounya mwen ap ajoute l nan pat mwen an. M ap ajoute l nan pat mwen an. Apre pou m ale, pou m al mikse l ansanm. La, m pa itilize miksè a, mwen itilize kiyè bwa a pou m ka fè melanj lan. M ka fè melanj lan. Imedyatman blan ze a tonbe ladan, li ba l yon lòt fòm. La, m kontinye ap ajoute farin mwen, m kontinye ap ajoute farin mwen, se nan fason sa, se fason sa m itilize pou m mete farin nan nan pat la. Ok, la, m jan m di, m pa itilize miksè a, mwen itilize kiyè bwa a pou m ka, pou tout twòp poud farin nan pa gaye anndan kote m ap sèvi a. Se pou rezon sa m pa itilize. Ah, m fè fonyèt la, ou ka remake, ok, m mete pat mwen prè, mwen kouvri pat mwen, m mete l repoze nan inèdtan, 45 minit, sa pral depan de ou menm. La, kounye a, m pral lave espas la, m pral reklin espas la pou m al kòmanse pran mezi kokinyòl mwen, pou m al fri kokinyòl mwen, pou m al manje kokinyòl mwen. Ou ka remake m deja gen yon ti kremas la, so bagay malè nèt ki pral fèt. La, kokinyòl mwen, m ap dekouvri pat mwen. Dekouvri pat mwen. Li trè bon, li vrèman bon lè ou kite pat la repoze. Li vrèman bon lè ou kite pat la repoze avan menm ke w al pase nan dènye faz pou pran mezi kokinyòl ou pou ka met, pou ka pase nan etap fri a. Ou ka wè la, pat mwen byen poze la. Kounye a, mwen pral itilize, mwen itilize kouto sa pou m gade tout sa ti bagay ki genyen sou kote m pral sèvi a. Ou konprann sa m di w lan, pou pa genyen bagay ki kole nan pat mwen. Pou m make sure pou tout bagay nan fason ke m swete l la. Ok, paske ou sipoze fè sa w ap fè a byen, kit li pou ou, kit se vann ou pral vann li. Ok, la, kounye a, m pral pran farin mwen, m pral ajoute farin sou baz solèy a. Ok, ou ka remake mwen mete farin mwen. Apre sa, m pral ajoute pat la, pat mwen an sou farin nan. Ok. Ok. M pral pran pat la. Ok, la, m pran pat mwen. Pran pat mwen. So, si ou pa fè l konsa, m p ap ba w manti, kokinyòl ou, kokinyòl la ap di anpil. W ap fin fè l pandan ou fin fè l la, bon 10, 15 minit, w ap wè l li di. Se rezon sa, mwen fin ajoute farin nan. Gen anpil moun ki ajoute tout farin nan nèt nan kivèt la. Lè w fè sa konsa, kokinyòl la, li p ap ka mou, li p ap ka nan, l ap toujou di. La kounye a, m ap ajoute farin mwen, m ap fin ajoute tout farin mwen nèt pou m fè pat la ok. Epi m fin fè pat la ok la, m deja prè, m deja prè pou m al pran mezi, pou m al fè, pou m al pran mezi kokinyòl yo, epi pou m ka al mete yo nan dife pou m al mete yo nan chodyè pou m ka fri kokinyòl mwen. Ok, la pat mwen pako bon toujou. Bon, la m rete kwè, la pat mwen sanse ok, li sanse ok, li sanse ok, li pa sipoze twò kole, si l kole twòp sou bas solèy a, sa ka rive ke lè m ap leve, m ap pran mezi a, kokinyòl la ka chire oubyen li pran lòt fòm li nan men m. La, Mwen pran woulo mwen, mwen pral woule pat mwen pou m jwenn mezi, pou m kòmanse pran mezi taye kokinyòl mwen la pou m al pase o fou. Ke la ou ka remake la, pat mwen nòmal la, m itilize, sa se mòlde mwen, m pran mezi, baw. Ke kòmanse la, n ap pran mezi. Sa k pase, sa li menm li pa, ou ka remake kijan li vrèman bèl, li vrèman bèl lè ou gen yon mezi pou fè l. Li vrèman bèl, ou ka remake kòman sa ye. Baw, ou ka remake kòman sa li vrèman, kòman sa kòmanse chanje. Bon, la sa se kokinyòl sa yo m deja gen la. Kounye a m pral pase o fou. M pral pase o, sa se lòt sa m gen, mwen gentan, paske farin nan, m te fè l fè 2 pati. Sa se dezyèm pati a, mwen la m ap ajoute ti farin sou manch lan pou m ka al woule l. Lè sa li fè l pa kole tou nan manch ke m ap woule a pou m woule a, li fè l pa kole. Mezanmi, pa ezite abòne, abòne avèk chanèl la, sipòte chanèl Wood Black B a nan fason ke n kapab. Ban nou love la nan kòmantè, ou ka antre nan boutik la ou nan boutik Wood Black B a, ou ka sipòte nou pandan w ap achte youn nan sa yo nou genyen sou boutik la. L ap vrèman bon ou sipòte chanèl Wood Black B a. Envite de twa zanmi vin abòne avèk chanèl la. La ou ka remake m ap mete kokinyòl atè. M ap mete kokinyòl atè serye. A, ou ka remake kòman pat la, li vrèman bèl. Sa e kote m te enstale yo. Waw, sa vrèman bèl. Kounye a la, se nou pral pase nan dènye etap la ki se fri pou nou al jwenn kokinyòl nou pou nou al manje. La, m depoze kokinyòl mwen. Kòmanse depoze kokinyòl mwen nan chodyè mwen. Lwil la pa twò cho, li pa dwe twò, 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 twò frèt tou. Paske si lwil la twò cho, e sote l ap sote kokinyòl yo p ap kwit vre. Men si l twò frèt tou, li p ap bon. Se mete l nan yon mezi ki nòmal. Ok, konbyen m ap mete la? M ap mete yon 8. Ok, la, m pase kokinyòl mwen la, m ap fè yon ti desann, fè yon ti desann volim nan, m ap fè yo ranje kò yo, pou chak nèg ka jwenn kote pou yo layite kò yo, pou yo ouvè kò yo, pou yo ka pran fòm yo. Ok, la, kokinyòl mwen kòmanse ap pran ti koulè, kòmanse ap pran ti koulè, ou ka remake kòman sa vrèman, y ap, se bouyi, y ap bouyi. La, kokinyòl mwen deja pare, kokinyòl mwen deja pare la, kokinyòl mwen deja pare, ou ka remake kòman yo vrèman, yo vrèman, yo vrèman bèl, yo vrèman bèl. Kokinyòl mwen vrèman bèl. Ban m pran youn, ban m pran youn, m ap montre w, wè, li, kòman li vrèman, li kase, li pa di, sa pou di w li pa di, sa fason sa mwen m itilize pou m fè kokinyòl. Kounye a m pral mete kokinyòl yo nan chase, kòm m ta di, m pral vann chak grenn fanatik mwen ki sou chanèl la, m pral di, m pral vann yo, m rale ti chase mwen, ok, m rale chase mwen la, mwen pral mete kokinyòl pou nou al plase òdè nou. Se son bagay konsa li ye, kokinyòl la, yo vrèman gou, yo vrèman bèl, yo gou. Te menm di mèsi avèk tout moun, tout moun ki sou chanèl la. Mèsi pou sipò nou. Chak grenn endistenkteman, paske ou sipòte chanèl la, lè n lage yon videyo, lè n lage yon videyo, ou like, ou kòmante, sa fè nou anpil, anpil, anpil plezi. Pa ezite abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou nou, sa ap ede nou anpil, anpil. Pataje nan tout gwoup pou nou, pou ka ede nou avanse avèk chanèl la. La, m pral mete ti kè mwen la byen chèlbè la. Ka remake, mete ti kè mwen, mete ti kè mwen sou chasè kokinyòl mwen yo. Yo vrèman bon la. Ou vin gon ti kremas la, ou pase bò kote. La, m p ap ba w manti. W ap byen pase. Ok, deja mwen di mèsi avèk ou menm ki te pran swen pou te gade videyo sa. Mèsi, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Ke Bondye beni nou tout. I love you guys. Ciao.